Pa ka konprann bagay sa vre non menn. M pa ka konprann bagay sa menm. Fanm sa banm pwoblèm anpil menn. E m renmen fanm nan, m pa ka kite l. M pa ka kite l se vre. M renmen fanm nan. M renmen fanm nan anpil. E m l ap plede twonpe m. Tout ti kòb manman m ban m. Li achte fo zong, fè bagay. Chak jou l ap twonpe m. Men kisa pou m fè menm? E m renmen fanm nan m pa ka kite l ale. Men kisa pou m fè menm? Jan l ye, jan l ye menm. Fò m jwenn yon solisyon. Fò m jwenn yon solisyon kanmenm. Yo, m pale w menn, m pale w menn. Yo, fò w rele m, ou wè m gen bab menn, gon fason ou dwe rele m mèt la. Eskize m wi menn, eskize m si m deranje w. Ann pale frè m. Yo, sa w konnen k rive m la menn? M pa konnen. Yon ti mennaj m gen. Men, ti mennaj sa, se kòmsi tout bagay nan kay la, tout bagay nèt se mwen menm. Ok, ok. Manje a se mwen menm. Ok. Bagay pou l abiye, rad, tout bagay nèt se mwen menm. Ok, ok, ok. Ou konnen? Men, li gen anpil nèg ankò. Yo di li gen anpil nèg. Mouri. Tout bil yo, e mwen menm li bay li. Ok, ok, ok. Yo men, bagay sa, fò m met yon fen ladan l wi menn. Bezwen met yon fen? M bezwen met yon fen nan bagay sa menn. Fò m fini ak sistèm bagay sa. Aben, ou bezwen m ba w konsèy? Wi, ban m yon konsèy menn. K ap ede m anpil. Monchè, ban m lanmen. Ou konn sa k fè m di w ban m lanmen an? Gen plizyè moun ki gen ti pwoblèm sa yo, mwen m rezoud yo deja. Ou wè sa m di w lan wi? Mwen m mete fen nan bagay sa yo pou yo. Ou menm, kòm mwen se ti jèn a ti jèn, m konn pran kòb nan men moun yo wi, men kòm mwen se ti jèn a ti jèn, m gon fason n ap jere sa. Sa ede m la menm. Èske mwen m prè pou m ede w? Èske w gen kè? M gen kè menn, m gen kè. Ou gen fyèl? M gen fyèl. Ou di w vle met fen nan tout bagay? M bezwen met fen nan tout bagay. Ou bezwen pou manzè pa ba w bil ankò? Menm, m bezwen. Pou pa panse avè w menm? Wi, pou l pa ban m kalte vye bagay sa yo menm. Enben frè m, solisyon an, ou pral jwenn li. Gade, anpil moun tcheke m pou bagay sa yo, mwen m trete yo fasil fasil. Ah, ok. Men sa w ap fè. Ou pral nan mache a baz, w ap achte yon pake klowòks, epi w ap achte pwazon rat, w ap melanje l avèk yon ti asid batri, epi bwè l, epi ou met fen nan tout bagay. Solisyon an nan men w.